Psaume 97. L'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent. Les nuages et l'obscurité l'environnent, la justice et l'équité sont la base de son trône. Le feu marche devant lui, il embrase alentour ses adversaires. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus tous ceux qui servent des images, qui se font gloire des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui. Sion l'entend et se réjouit. Les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles. Il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Justes, réjouissez-vous en l'Éternel et célébrez par vos louanges sa sainteté. Justes, réjouissez-vous en l'Éternel et célébrez par vos louanges sa sainteté. Justes, réjouissez-vous en l'Éternel et célébrez par vos louanges sa sainteté. Merci Seigneur. Tout glwa se pou Senyè, menm lanati montre kòman ou gran, grandè ou ekstraòdinè. L ale pi lwen jouk dènye bout latè. Onè, lwanj, tout se pou Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Onè, lwanj, tout se pou Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Mwen p ap janm ka fin eksplike grandè Bondye nan lavi mwen. Mwen pa t la pou m te viv ankò. Se sa m konnen, lavi a pa t gen sans pou mwen. Mwen te fin pèdi tout espwa. Dyab la di m pa t ap janm anyen. Jezi, ou leve defi a pou mwen. Si m pa ta chante, konnen mwen ta vrèman engra. Chante, wi, chante, se sa kè m dezire. Fò m louwe li, onore li, egzalte li. Li gran, wi, li gran, e li san parèy. Onè, lwanj, tout se pou Jewova. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Onè, lwanj, tout se pou Jewova. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Menm jan zwazo yo ap chante grandè Bondye sou tout pyebwa, konsa nanm mwen kontan chante kote l pase. Tout sa ki nan mwen onore l. M ap monte sou mòn ki pi wo pou m chante yon kantik nouvo avèk zanj yo ki nan laglwa. Si m pa ta chante, konnen mwen ta pi gwo engra. Chante, wi, chante, se sa kè m dezire. Fò m louwe. Onore li, egzalte li, li gran, wi, li gran, e li san parèy. Onè, lwanj, tout se pou Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Onè, lwanj, tout se pou Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Onè, lwanj, tout se pou Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Onè, lwanj, tout se pou Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non ou. Béni soit l'Éternel, notre Sauveur, notre Rédempteur, notre Maître. Gloire à toi, Seigneur. À toi la gloire, la louange, la puissance dès à présent et pour toute l'éternité. Toi qui règnes dans les cieux, Alléluia. Nou beni w, Senyè. Bondye reyèl, sèl vrè Dye. Papa nou ki nan syèl la, le Saint d'Israël, nou beni non w maten an. Nou di w mèsi, Senyè, paske w pèmèt ke ankò yon fwa de pli nou gen lavi, nou gen souf nan nou menm. E piske nou ap respire, nou dwe louwe w, paske tout sa yo ki ap respire, yo dwe louwe w, Senyè. Nou louwe w selon l'immensité de ta grandeur. Nou louwe w pou tes hauts faits. Nou louwe w pou tes multiples bienfaits. Nou louwe w, notre Dieu, pour tant de grâce reçue de toi. Nou louwe w pou jou yo ke nou pase. Nou louwe w paske nou dòmi, nou kapab reveye. Nou louwe w paske nou kapab leve men nou anlè e pye nou kapab fè mouvman. Nou louwe w, Senyè, paske nan lis sila yo ki pou te leve maten an, non nou te ladan. Nou louwe w paske bonte w e mizerikòd ou renouvle pou nou menm chak maten. Nou louwe w paske w se Bondye ki fidèl. Nou louwe w, Senyè notre Dieu, e nou rejwi nan prezans ou, menm jan salmis lan di. Li di jis pou nou rejwi nou nan Bondye. Nous avons été justifiés par la foi en Jésus-Christ, malgré nos offenses, malgré nos péchés. Men w te deklare ke nou not guilty, ou te deklare ke nou pa koupab atravè Jezikri. E Labib, salmis lan mande pou nou rejwi e pou nou fè lwanj pou ou menm. Ke lwanj nou yo pwoklame sentete w. Ebyen maten an, piske w se yon Dye ki sen, ou se Dye ki gran, ou se Dye ki mèveye, ou san parèy, nou louwe w maten an. Nou gen rezon pou nou louwe w, nou louwe w, nou louwe w, nou louwe w, Senyè. Nou gen rezon pou nou egzalte non w. Nou gen rezon pou nou rejwi, menm lè bagay yo ta parèt difisil, menm lè bagay yo ta parèt, notre Dieu, yo pa sanble a jan n te espere a, menm lè bagay yo ta parèt, notre Dieu, kontrè ak sa ke nou te espere, men nou gen pou devwa pou nou louwe w, paske w fè nou konnen nou dwe antre nan prezans ou avèk louwanj, nou dwe antre nan prezans ou avèk alegrès. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Et puisque tu es Dieu et celui ou menm ki kreye nou, nou se zafè pa w, nou se twoupo nan patiraj ou, nou dwe rantre nan prezans ou avèk alegrès, nou antre avèk lajwa, menm lè pwoblèm ta vle mete tristès, menm lè traka ta vle fèmen bouch nou, menm lè sikonstans ke nou ap travèse yo, Senyè, ta vle fè nou silans, li ta vle fè nou parèt tris, men nou dwe antre nan prezans ou paske w di, Venez avec allégresse en sa présence. Se sa pawòl la òdone n, se pwotokòl sa ke l ban nou. Li di nou antre nan prezans ou avèk alegrès. Nou dwe louwe w, nou dwe egzalte w. E salmis la, jan n sot li nan Sòm notre Dieu, li di nou, juste réjouissez-vous en l'Éternel, puisque nous avons été rachetés. C'est un devoir, c'est un devoir. Se yon bagay enperatif pou nou rejwi nou nan ou menm. Nou p ap rejwi nou paske nou gen byen, nou p ap rejwi nou paske n gen moun kote nou, nou p ap rejwi paske tout bagay ap pase byen, nou p ap rejwi paske nou atenn yon nivo, men nou ap rejwi nan ou menm paske tu es notre Dieu et nous sommes ton peuple et le troupeau de ton pâturage. Se nan ou menm sèlman n kapab rejwi. Pwoblèm lavi a ka vini, sikonstans yo ka vini, eprèv yo ka vini, o, anpil bagay vini pou nou pa ta gen lajwa, men nou ka rejwi nou nan ou menm, paske lè n gade sa w fè pou nou, lè n gade wout ke w fè avèk nou, lè n kontanple grandè w, lè n kontanple majeste w, lè n kontanple otorite w, nou gen sijè pou nou rejwi notre Dieu. Nou kapab deklare, si tu n'étais pas notre secours, notre âme se. serait bien vite dans la demeure du silence, Seigneur éternel. Oh, nou beni w maten an. Wi, nou rejwi. Nanm nou rejwi nan prezans ou. Nanm nou rejwi lakay ou. Mèsi, Senyè, paske w ban nou abilite pou nou rantre nan prezans ou, notre Dieu. Nou li nan sòm ke nou sot li talè a, Éternel notre Père. Nan Sòm 97, salmis lan di, montay yo fonn devan w tankou lasi. Montay yo fonn devan w tankou se lasi balèn, notre Dieu. Yo fonn devan w, men nou menm, kiyès ke nou ye? Ou aksepte nou antre nan prezans ou par la foi, atravè Jezikri, nou kapab kontanple glwa w. Nou beni non w maten an, nou egzalte w. Wi, Dieu Tout-Puissant, ou gran, ou gran, ou gran. El Shaddai, Adonai, Elohim, ou gran, ou gran, ou gran. Le Yahweh Sabaoth, ou se Bondye ki gen tout pouvwa. El Elyon, ou gran, ou gran, ou gran, ou gran, ou gran, ou gran, ou gran. Jéhovah Père, ou gran, ou gran, ou gran, ou gran, ou gran, ou gran. Grandè w ekstraòdinè. Nou pibliye grandè w, nou chante grandè w maten an. Nou vle fè konnen parmi les nations, parmi les peuples, que l'Éternel, notre Dieu, il est grand, il est souverain. Nou vle fè pwoblèm yo konnen, nou vle fè traka nou yo konnen, nou vle fè defi nou yo konnen, nou vle fè obstak nou yo konnen, nou vle fè difikilte nou yo konnen, nou vle fè krent nou yo konnen, nou vle fè dout nou yo konnen, nou vle fè tristès nou yo konnen, que l'Éternel est notre Père, il est grand, il est grand, il est grand, il est grand, il est assis sur les chérubins, il fait de la terre son marchepied. Nou vle fè konnen avèk tout sa ki kanpe sou wout nou yo, que nous servons un grand Dieu, l'Éternel, notre Dieu, Jéhovah est son nom. Il est grand, il est grand, il est grand, il est grand, il est grand. Wi, nou chante louwanj ou maten an, nou chante louwanj ou maten an akoz de sentete w. Nou chante louwanj ou maten an. Wi, Senyè, ou gran. Nou vle fè tout sa ki soti pou kanpe devan nou, tout jeyan ki kanpe devan nou, tout obstak ki kanpe devan nou, tout sa yo ki vle akapare n, ki vle peze nou, ki vle kraze nou, nou vle fè yo konnen maten an ke ou gran, que l'Éternel notre Dieu est grand. Nou pibliye grandè w, nou chante grandè w, nou chante otorite w, nou chante majeste w. Alelouya. Nul n'est semblable à Jéhovah, nul n'est semblable à notre Père. Il est notre bouclier, il est celui qui combat nos combats, il est celui, quand il saisit le petit et le grand bouclier, il combat ceux qui nous combattent. Il est notre Père, il est notre Dieu. Oh, quand il se lève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fondent devant sa face. Nous servons le Dieu Tout-Puissant, devant lequel les montagnes fondent comme la cire. Alléluia, que son nom soit célébré, que son nom soit glorifié. Nul n'est semblable à toi, Père. Nous bénissons ton nom, nous t'adorons. Alléluia. Nous t'exaltons, Seigneur. Nous déclarons que tu es Dieu, que tu es grand. Oh, en accord avec parole ou, Seigneur, nou pibliye grandè, nou pibliye majeste. Oh, montay Sion te tranble. Alelouya. Tankou ti kabrit li te sote devan w. Montay la te anbraze paske la gloire de l'Éternel te sou mòn Sinayi. Montay la pran dife paske w te la. Se kalite Bondye sa, alelouya, ke w ye. Nou beni w maten an, nou beni w, nou beni w, nou beni w. Nou vle raple tèt nou chak jou que tu es grand. Nou vle raple tèt nou chak jou que tu es grand. Lè ènmi an ta vle fè n konnen ke nou gen reta, ke ou pa ka fè yon seri de bagay, gen bagay ki enposib, nou vle raple l que tu es grand. Ou mentni syèl la pa pouvwa w, ou mentni tè a pa pouvwa w, ou kreye tout sa ke w kreye pa otorite w. Ou se Bondye ki egziste de pa ou menm. Ou pa Dye fwi de limajinasyon, ou pa yon zidòl, ou pa yon bout bwa, ou pa yon pyè taye, men ou se le Dieu réel, le seul vrai Dieu, le Saint d'Israël, the mighty one of Israel. Alléluia, que son nom soit béni, que son nom soit exalté. Pèmèt ke nou kapab devan tout sikonstans yo, pibliye que tu es grand, que tu es grand. Maten an nou di a maladi que l'Éternel est grand. Nou di a pwoblèm, kèlkeswa dòd ke l ta ye a, ke l te o nivo de la famille, ke l te ekonomik, ke l te espirityèl, ke l te sosyal, nou deklare que l'Éternel est grand. Nou pale avèk tout sikonstans nou yo, nou di yo que l'Éternel est grand. Nou pibliye grandè maten an. Sèl sa nou vle pibliye, sèl sa nou vle kontanple, sèl sa nou vle pwoklame, se ta grandeur, car tu es Dieu, tu es Dieu, Jéhovah est Dieu. Il règne, il est grand, il est souverain. Ou plase odesi de tout sikonstans nou yo, ou pi gran pase yo. David, tout moun te wè Goliath kòm on jeyan, tout moun te wè l kòm yon òm fò, tout moun te wè l kòm yon entèdi. Men David, apati de eksperyans ke l te fè avèk ou menm, wout ke w te fè avèk li deja, pou li menm cet homme était un incirconcis, e l te di ke nonm sa ki manke dega à l'armée du Dieu vivant, li te di Goliath, w ap avanse avèk lans e javlo, men mwen m ap avanse au nom de l'Éternel. Sa vle di m ap avanse nan non ki pi gran, m ap avanse avèk sila ki pi gran ke tout sa k parèt gran. Ou ka parèt gran de fòm, ou ka parèt gran de tay, men Bondye m nan plase odesi de ou menm, li pi gran. E men se konsa tou notre Dieu, a kèlkeswa. kèlkeswa jeyan ki kanpe devan nou maten an, nou deklare ke Letènèl, notre Dieu, est grand. Tout montay ki kanpe devan nou, menm jan n li nan le livre des Psaumes, notre Dieu, les montagnes fondent devant l'Éternel, les montagnes fondent comme la cire devant l'Éternel. Enben, maten an, nou pwoklame e nou deklare o non de Jésus-Christ de Nazareth ke montay sa yo ki kanpe devan nou yo, an akò avèk pawòl ou, menm jan les montagnes fondent devant ta face, notre Dieu, comme la cire, ils fondent devant la présence de Dieu. Ebyen, notre Dieu, kèlkeswa montay ki ta bare nou, kèlkeswa obstak, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa sa k ta parèt ki pi gwo pase nou an, ke l tranble, ke l fonn devan fas ou, ke li fonn devan fas ou, paske les montagnes fondent comme la cire devant l'Éternel, que ta présence nous libère, que ta présence nous délivre, que ta présence, notre Dieu, pèmèt ke nou kapab grandi e triyonfe. Ebyen wi, maten an, puiske montay yo fonn devan ou tankou lasi, ebyen nou deklare, o Papa, o non de Jésus-Christ de Nazareth, e an akò avèk pwomès ke nou jwenn nan pawòl ou, an akò avèk sa ou menm ou kite pou nou, an akò a sa ki te ekri a pou enstriksyon nou, pou fòmasyon nou, nou mare avè l e nou pale maten an kont kèlkeswa montay ki kanpe kont lavi nou. Maten an nou di o non de Jésus Christ de Nazareth, se pou yo fonn devan la présence de notre Dieu, devant la présence de Dieu, les montagnes fondent comme la cire. Ebyen, tout montay ki bare nou, tout montay, tout obstak ki devan nou, se pou yo fonn devan la présence de Dieu. Se pou yo fonn devan la présence de Dieu. Tout sa ki kanpe devan nou kòm yon entèdi, kòm yon blokis, notre Dieu, se pou yo fonn devan prezans ou ki nan lavi nou. Men pou prezans ou demere nan lavi nou, Seigneur éternel, nous avons besoin de mener une vie sainte. Nous avons besoin de mener une vie à part. Nous avons besoin de mener une vie de consacré pou nou kapab toujou sonje ke prezans ou nan nou menm, se li menm k ap fè diferans lan, Seigneur. Purifie ton temple, sanctifie ton temple, nettoie ton temple, chasse les vendeurs dans ton temple, Seigneur éternel, afin ke prezans ou konstaman kapab demere anndan tanp lan, lwil la kapab toujou nan lanp lan, e lanp lan kapab toujou briye, kèlkeswa kote n pase, paske notre Dieu, o montay ki devan nou yo, yo pral fonn devan prezans ou ki nan lavi nou, Seigneur, puiske pawòl la di que les montagnes fondent comme la cire devant l'Éternel, devant la présence de Dieu, les montagnes fondent comme la cire. Sa vle di ke ou pi gran ke montay, ou pi gran ke obstak. Montay la gen dwa parèt trè elve, men devan glwa ou, Seigneur, ou ka fè l fonn tankou lasi balèn, ou ka fè l fonn. Se konsa ke w ye, se kalite Bondye sa ke w ye, se grandè sa w genyen, se otorite sa w genyen, se pouvwa sa w genyen. Seigneur éternel, twò souvan nou kouri, nou tranble, nou pè, nou panike devan montay yo, nou tranble, nou ebranle, nou rele, nou plenyen, nou lamante devan montay yo. Men notre Dieu, maten an raple nou que les montagnes fondent comme la cire devant ta face. Ebyen, notre Dieu, notre Père, ke glwa w manifeste pou pitit ou yo. Ke glwa w manifeste pou pitit ou yo, notre Dieu. Kèlkeswa sa y ap fè, kèlkeswa nan sikonstans ke yo ta ye, sa yo ki malad, ke maladi sa ki kanpe kòm yon montay devan yo, ke l fonn devan prezans ou. Ke prezans ou fè diferans lan pou yo. Kèlkeswa dyagnostik ke yo ta resevwa, ke yo ta gen pwoblèm o nivo dè ren, de fwa, de pankreya, ke yo ta gen pwoblèm nan ògàn repwodiktè yo, ke yo ta gen pwoblèm nan kolon, nan pwostat, ke yo ta gen pwoblèm o nivo dè zo, ke yo ta gen pwoblèm, notre Dieu, o nivo dè jenou, ke yo ta gen pwoblèm o nivo dè zye, ke yo ta gen pwoblèm o nivo sèvo, ke yo ta gen pwoblèm o nivo dè sans, notre Dieu, ki gen pwoblèm ke zye yo afekte, notre Dieu, ki gen pwoblèm kote, oh, notre Dieu, gen pwoblèm o nivo de sèvo yo, de kolòn vètebral yo. Nou remèt tout devan w, paske les montagnes fondent devant l'Éternel comme la cire. Kèlkeswa sa ki kanpe kòm yon obstak, kòm yon baryè, kòm yon blokis, ke li fonn devan prezans ou maten an, e ke nou kapab pase e selebre non w, Seigneur éternel. Maten an, nou apwoche kote w avèk tout zanmi nou, tout frè nou yo. Oh, notre Dieu, n ap mande w ogmante lafwa yo, ba yo asirans nan pawòl ou, paske nou kapab fè w konfyans, notre Dieu. Nou kapab fè w konfyans. Nou fè de espesyalis konfyans. Gen de medsen ke nou konnen, yo gen non deja, yo fè non yo. Tout moun, depi yo pale de doktè entèl, tout moun di, ah, doktè entèl se yon gran doktè, doktè entèl se yon gran doktè, se yon gran espesyalis. Nou ajoute fwa avèk sa moun di. Men Senyè, jodi a, pawòl ou, nou vle ajoute fwa a li menm. Paske pawòl ou di ke ou gran. Pawòl ou di ke ou gran. Pawòl ou di pa genyen k ka konpare avè w. Alelouya. Pawòl ou di, montay yo fonn devan w tankou lasi. Pawòl ou di, notre Dieu, ke nou dwe rejwi, nou menm ki jis, pas à cause de notre propre justice, mais nous avons été justifiés par la foi en Jésus-Christ. Ou mande pou nou rejwi epi nou chante lwanj ou akoz de sentete ou. Ebyen, nou vle kanpe sou pawòl ou, Senyè, maten an. Nou vle kanpe sou pawòl ou, nou vle rete an akò avèk pawòl ou, nou vle admèt pawòl ou, nou vle akòde nou ak pawòl ou e nou vle pwoklame pawòl ou sou lavi nou, Senyè. Oui, les montagnes tremblent devant la face de l'Éternel. Les montagnes fondent comme la cire devant la face de l'Éternel. Ebyen, notre Dieu, kèlkeswa sa ki devan nou, nou vin mete yo devan w kounye a. Kèlkeswa obstak, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa defi, kèlkeswa dosye k bloke, k reprezante yon montay devan nou, Senyè, ke yo fonn devan prezans ou. Ke prezans ou fonn yo tankou lasi. Ke prezans ou fonn yo, ke glwa ou manifeste. Ke glwa ou manifeste atravè nou. Ke glwa ou manifeste an favè nou. Ke glwa ou manifeste pou nou, Senyè Etènèl. E nou va retounen glwa la ba ou, e nou va di, c'est de l'Éternel que cela est venu. Manifeste envers tes enfants ta gloire et ta puissance. Étends ta main et démontre ta puissance jodi a menm, Senyè. Etann men w e montre pwisans ou nan de sikonstans ki parèt enposib, de sikonstans ke yo di ki pa ka fèt, de bagay yo di ki p ap janm ka abouti a anyen. Maten an, Papa, souple, o non de Jezi, nou mande w etann men w, etann men w, manifeste glwa w, alelouya. Pour Lazare, il était impossible, paske lafoul te deklare ke l te santi deja. Nou pa vle viv pa sa foul la di. Nou pa vle viv pa sa antouraj nou ap di. Men nou vle kwè nan ou menm, paske rien n'est impossible à toi. Sèl bagay ki enposib pou ou menm, se bay manti. Parce qu'il est impossible que Dieu mente. Notre Dieu, pour la fille de Jaïrus, lè Jaïrus pou foul la ki te la, yo te vin di pa enpòti, pa deranje mèt la ankò. Pitit la deja mouri. Mèt la te di non, l'enfant dort. Senyè, ou pa mache pa foul la, ou pa mache pa opinyon foul la, ou pa mache pa sa moun yo di, pèmèt ke nou pa mache selon opinyon foul la. Gen nan kou nou menm, notre Dieu, antouraj nou ka di, ah, pa gen espwa ankò, sitiyasyon an fini, m pa wè kòman sa pral fèt. Gen moun ki pwòch nou, de moun ki nan sen nou, de moun ki trè kole avèk nou, de moun ke nou konn apiye sou yo kapab di nou, tout est fini, il y a aucun espoir, pa gen mwayen ankò pou sa fèt. M pa wè kijan sa pral fèt, Seyè Etènèl. Pèmèt ke pawòl pa w la sèlman nou va tande l. Jaïrus pa t prete atansyon ak foul la, li te koute ou menm ki te di, pa bat kò w, timoun nan se dòmi l ap dòmi. E lè w te rive, ou te rantre, ou te di, Talita koumi. Ebyen, se menm jan notre Dieu. Si nou koute ou menm ki pale, si nou pa koute foul la pou nou ranvwaye, pou nou di nou p ap priye ankò, si nou pa, Jaïrus te gen dwa di, Jezi, ou mèt ale. Foul la di timoun nan mouri. Men l te koute pawòl ou, alelouya. Mèsi, Senyè. E piske l te koute pawòl pa w, li te kontinye avanse. E lè w te rive, w te di, Talita koumi. Ebyen, maten an tou, Senyè, nou gen asirans, alelouya. Gloire à toi, Père. Gloire à toi, Père. Gloire à toi, Père. Gloire à toi, Seigneur. Honneur à toi, Seigneur. Louange à toi, Seigneur. Nou beni w, Senyè, maten an. Si nou koute vwa w, si nou pa koute foul la, si nou pa koute sa foul la ap di, si nou pa koute sa antouraj nou ap di, si nou pa koute sa sikonstans yo ap di, si nou pa koute vwa ènmi an, si nou pa koute vwa pwoblèm nan, nou koute vwa pa w, asireman ou pral di a sitiyasyon an ki parèt mouri a, a sa k parèt san repons lan, a sa k parèt enposib la, ou pral di, Talita koumi! Alelouya! Gloire à toi, Seigneur. Ou pral bay lavi maten an a tout sa k te parèt mouri, a tout sa foul la, antouraj nou te deklare k p ap janm ka fèt la, ou pral kominike lavi, paske se kalite Bondye sa ke w ye. Ou se Bondye devan lequel les montagnes fondent comme la cire. Sa vle di ke montay ki devan nou an, l ap fonn devan prezans ou. Jeyan ki kanpe devan nou an, l ap tonbe devan prezans ou. Se sa k fè maten an n ap mande w, ban nou gras pou n mache dwat devan w. Ban nou gras pou n rete lakay ou. Ban nou gras pou n obeyi a pawòl ou. Ban nou gras pou n medite pawòl ou. Ban nou gras pou n rete nan kominyon avèk ou. Paske les montagnes fondent devant ta présence, devant ta face, les montagnes fondent, notre Dieu. Ebyen, pou montay yo kraze, pou montay yo fonn, notre Dieu, devan prezans ou, nou dwe, sila a ki pòte prezans ou, mennen yon vi ki fè w plezi. Ede nou, Senyè, a fè w plezi nan tout bagay. Ede lavi nou pibliye grandè w. E ke lavi nou demontre grandè w. E ke lavi nou montre a tout moun ke w se Bondye ki gran. E mèsi Senyè paske nou vle koute vwa w. Menm jan Jayiris te kite lafwa l nan ou menm e l te koute vwa w. Ou te rantre anndan kay la, w te di Talita koumi. Menm lè foul la te fin deklare ke timoun nan mouri, pa deranje mèt la, voye l ale, kite l ale, pa nwi l. Menm lè foul la ap di nou pa priye ankò, menm lè foul la ap di pa gen posibilite pou sa fèt, menm lè moun ki te swadizan avèk nou, notre Dieu, ap dekouraje n pou n pa kontinye priye. N ap mande w ke n kenbe detèminasyon kòm Jayiris pou nou kwè nan sa w di a. Lè foul la te di l mouri, ou menm ou di se dòmi l ap dòmi, e ou te antre, ou te di Talita koumi. Ebyen, Senyè, nan jou sa yo, gen anpil kote ou pral di Talita koumi. Gen anpil kote ou pral fè de bagay ekstraòdinè, paske se kalite Bondye sa ke w ye. Nou beni w maten an, nou egzalte w maten an, nou glorifye w maten an, e nou priye w o non de Jésus-Christ notre Sauveur, qui vit et règne avec toi dès à présent et pour toute l'éternité. Amen et amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les montagnes fondent, yo fonn, yo fonn, montay yo fonn, tankou lasir, tankou grès balèn, montay yo fonn devan Letènèl, le Seigneur de toute la terre. Byeneme, nou ka ap travèse de sikonstans ki difisil, men li bon dèfwa pou n raple tèt nou kiyès ke nou ap sèvi. Li bon pou n raple tèt nou ki Bondye ki nan kan nou. Nous servons un Dieu devant lequel les montagnes fondent. Montay yo fonn devan Letènèl, devan Senyè tout latè a. Ebyen, tout sa k ta ka kanpe devan w kòm yon montay, devan laprezans de Dye, se pou yo fonn. Tout sa k ta parèt kòm yon blokis pou ou, devan laglwa de Letènèl, devan laprezans de Dye, se pou yo fonn. Nous servons un grand Dieu, nul n'est semblable à lui. M ap mande w pou w reli le psaume 97 pandan w gen tan lakay ou. Kote sèvitè a ap pale, l ap montre grandè, pouvwa, otorite Bondye. Lè sa w va wè kiyès ki nan kan w, ou va raple tèt ou ke w pa ka pèdi batay, ou pa ka fini mal, paske le Dieu qui a fait les cieux et la terre, il est avec toi, il vit en toi, il est pour toi. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Garde la foi, mets ta foi, mets ta confiance en ton Dieu, et il agira. Mets ta confiance en l'Éternel, le Dieu d'Israël, il agira en ta faveur.